fèt nan Sendomeng. Men mwen menm kisa m swiv, mwen menm se yon nèg ki renmen mizik mwen anpil, m se yon nèg ki renmen kote ki gen bri, ki gen mizik, ki gen moun ap pran plezi. M renmen wè lè moun ap viv, kòmsi lè moun ap pran plezi yo, y ap engawout yo, se yon bagay ke m renmen. Moun ki konnen m ap konnen ke se yon bagay ke Luckson renmen. Men, kesyon m ap poze, poukisa nou menm ki Ayisyen, lè nou 20, nou 50, nou 100, 200, 300, 400 Ayisyen chita yon kote pou yo pran plezi yo, nou pa chita pou nou pran plezi nou vre. Majorite nan nou, se yon ouvè kò, se yon kraze kò, se toujou vle goumen, se toujou vle kòmsi moutre ke se yo menm ki entèl la, se yo menm ki sesi sela. Gade, bagay sa yo mwen m pap pran nan men nou ankò. M pap pran nan men nou. Paske lè w wè yon jèn gason leve l pou yon djaz, oubyen li pran yon atis, li peye l 1000 dola, li peye l 2000 dola, li vin fè l bò isi a, kòb la se pa pou li, se prete l prete kòb la. Lè w wè yon moun depanse 10, 15 mil dola l fè yon bal, li fè yon aktivite. Se yon biznis li fè pou l antre lajan l. Pandan ke l ap antre lajan l nan, ou menm l ap klere imaj pa w la. Paske lè moun yo wè ke kote nou ini nou n ap pran plezi nou. Donk imedyatman yo gen yon lòt imaj de moun, de nou menm. Olye yo di ke Ayisyen, de twa Ayisyen yon kote se kraze brize, y ap di non, moun sa yo gade yo pran plezi yo. Paske mwen, poukisa, sa m ap gade, poukisa lè w al nan yon klèb dominiken, ou jwenn dominiken an vini, li vini se bèl tenis li l ap montre, se bèl boutèy li l fè l chita l ap bwè l ap pran plezi li. Poukisa nou menm nou pa ka fè menm jan? So dèfwa se nèg ki pi mal mal konpòte l la, mal abiye a, se nèg ki pi, kòmsi m pa wè kòman m kapab di, nèg ki pi lèd la, nèg ki pi, kòmsi ki pi mastwòk la, se li menm ki vin soti pou ki kraze sa k ap fèt la. Gade, li lè pou nou di non ke nou p ap fè l. Li lè pou yon gwoup nan nou kòmsi kòmanse fè foto moun sa yo pou nou pa sipòte yo bò kote nou ankò. Paske ou pa ka di m pou pa nan peyi w, lè w rive yon kote se goumen w vle goumen, avèk kiyès ou vle goumen ankò? Avèk Ayisyen parèy ou. Lè moun nan di aktivite ap fèt, w ap peye 500 peso nan pòt la pou w antre, oubyen w ap peye 200 peso, ou vini ou di w p ap antre, ou p ap peye. Ou vini pou kraze l, pou lòt moun pa antre. Non, li pa fè sans mesye, li pa fè sans. Ou wè sa m ap di yo la, m pral pataje l sou WhatsApp la, m pral pataje l tout kote. Pataje l bay moun, bay tout Ayisyen ou konnen nan Sendomeng. Di men sa Luckson di. Li pa fè sans, li pa fè sans. Lè yon jèn gason pran yon kòb pou l fè yon aktivite la, oubyen yon moun soti Etazini, li vin fè yon aktivite Sendomeng, se nou k pou ba l kouraj, se nou k pou ede l. Paske sa k ap fèt la, dèfwa nou menm ki nan sosyete a la, k ap viv la nan peyi a, nou pa gen kapasite a pou n fè l. Men lè yon moun vin fè l, se ankadre l. Ankadre l la, se peye tikè ou, se vini, achte bwason, chita pou bwè. Se menm moun nan ki antre avèk bwason an, se menm li menm ki pete goumen anndan an, se menm li menm ke lapolis, pou gade pou wè, gen 600 Ayisyen yon kote, gen 500 Ayisyen yon kote, pou 2 polisye dominiken ap antre pou ap mare yon jenn gason pou soti avè l. Paske l ensipòtab, ki bò w ap fè sa nan mitan frè w? Gade, li lè pou nou kòmsi pou n met tèt nou ansanm, pou n di, ann viv tankou frè a sè. Paske tout fè wè, kraze kò sa, anyen l pa ye. Paske y ap pran w, y ap arete w, w ap peye 2, 3, 4 mil peso demen pou w lage. Men l pa fè sans. Arete a se pa sa k pwoblèm nan, se imaj la w ap kraze a. Paske mwen menm m abitye fè bèl aktivite, bèl bagay nan peyi a. Lè w fè l konsa, lè dominiken an li menm l ap gade, li di waw, se trè bèl bagay, se bon bagay k ap fèt la la, li kontan. Li di non, Ayisyen sa yo, se kòmsi yo gon mòd yo di w pa sanble Ayisyen. Poukisa yo di w pa sanble Ayisyen? Paske grenn Ayisyen sa a, menm grenn Ayisyen sa k ap goumen an, yo pa menm pran n pou Ayisyen, yo pran n pou bèt. Paske w pa ka di m pou nan mitan frè w avèk sè w, w ap pran plezi w, w ap danse, pou soti pou kraze sa k ap fèt la. Non mesye l pa bon. Mesye l pa bon. Medam yo pa vrèman konsa, men mesye sa m ap di nou li pa bon. Jan de konpòtman sa yo, m pa ka di n kite l pou peyi nou, kite l yon lòt kote, men lè n ap sòti, plwaye l, mete l lakay, mete l nan yon kwen lakay nou. Lè n tounen n ap rann li. Paske nou bouke. Wè nou bouke sa a, mwen di l, m pa di l pou kont mwen sèlman, gen anpil nèg ki ka pa ka kanpe pou di l. Mwen di l nan non yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt moun. Yon pakèt moun k ap fè aktivite, aktivite sa yo, mwen di l, nou bouke. Li te mèt te, ou pa ka di m ke pou vini nan yon aktivite ou konnen se 200 beso li, ou pa vle peye l. Se pa sèlman bagay e, kòmsi, bagay DJ, djaz, bagay sa yo. Li te mèt te yon aktivite legliz. Lè si de twa jèn di y ap fè yon konsè, se chèche yon fason pou nou ede yo. Paske lè nou tout met men ansanm, se kominote a se pa yon sèl moun ap fè tout bagay. Se chak moun fè yon grenn bagay. Nèg k ap vann dlo al vann li byen, li klere lòt nèg k ap vann dlo, li klere imaj ayisyen an nan fason pa l. Nèg ki nan biwo a, li gen fason pa l pou l jere imaj sa nou ye, sa nou ye a. Men lè w gade yon grenn, yon grenn nèg kanpe, li di w non, l ap kraze, l ap sesi, l ap sela ba, li pa bon, li pa bon mesye, li pa bon. Sa m pap pran nan men n, m pa rete kwè pèsòn moun ap pran nan men nou, kèlkeswa pwodiksyon, kèlkeswa moun li ye a. Paske lè moun nan sot nan dyaspora l vin fè yon aktivite la, se imaj ou l vin rann ou. Yon lòt fason. Mesye, degaje nou pou n jere sa. Degaje nou. Moun sa yo, swa nou di ke nou pap sèvi avè yo ankò nan kominote a, nou pa bezwen yo kote nou ye, rejte yo. Lè nou wè yo, pa rele yo, pa fè baz avèk yo, paske moun yo pa moun. Li pa bon pou vin nan yon aktivite ki gen frè w avèk sè w ayisyen nan yon peyi etranje pou w ap goumen. Sa a, ou ka fache avè m, lè w wè m nan lari, pa rele m. Lè w wè m nan lari, pa rele m, paske m pa konnen w. Pa vin goumen nan bagay ayisyen, li pa bon. Sa a m pap pran nan men w, li pa bon. Bon, nou pral pase yon lòt mizik la, paske lè a ap avanse. Ti pale sa m fè l ansanm avèk ou, si yon moun ka wè m fache, so sorry. Men, bagay sa a, nou pap pran nan men ayisyen ki bò isi a. Nou pral pase mizik sa a ki se Klass, Klass Priyorite. Bon, nou la, nou la, n ap frape. M fè ti pale sa ansanm avèk nou maten an la. Mwen kontan, mwen kontan nou kapab reyaji anba videyo a sou Facebook, YouTube, ke nou pral jwenn la talè la sou Facebook avèk YouTube. Nimewo pa m se 809 217 83 78. Kèlkeswa sa l ye a ekri mwen. M ka pa ka reponn ou menm jou a, men n ap pale kanmenm. Se frè m ou ye, se sè m ou ye, se moun pa m ou ye. San ou menm, mwen pa t ap la. Paske m kontan lè m on kote, kòmsi m ap sèvi, kòmsi lè m on kote se pou nou m la. Pale avèk nou, m toujou kontan. M gen on pakèt zanmi la, gade m gen on pakèt mesye la ki dwalte, e tout kote. Lè yo wè m Luckson, Luckson, m kontan. Paske lè m wè w ap fè on bon bagay, sa ban m anvi pou m viv. Paske m pa wè mwen menm ki pral kanpe on kote avèk gwo kostim mwen sou mwen pou m ap di ke m pa Ayisyen, pou m wè Ayisyen, m ap imilye Ayisyen. Non, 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 non. Men sa k fè m kontan lè m wè nèg k ap vann dlo a, se konpòteman n, se jan l ye. Se vibrasyon m jwenn lakay li, pozitif la m jwenn lakay li a ki ini nou. Ou wè sa m ap di w la wi. M di, lè m kanpe, mwen menm ki la nan kote m ye a, mwen jwenn yon nèg ki nan dlo a, m jwenn yon nèg ki nan mason an, m jwenn yon nèg ki ap travay nan edifis la, m jwenn yon nèg k ap travay yon lòt kote. Se fòs pozitif ki nan mitan nou an ki lye nou, ki di bon nou se Ayisyen, nou se Ayisyen pozitif, n ap avanse. Chak moun ap avanse nan fason pa yo, nan domèn pa yo. Ok, n ap tande mizik sa, nou pral ale la talè. Mwen kontan, kontinye pataje tout bagay yo sou Facebook, Instagram, YouTube.